Ok, se sa k ap fèt kounye a nan La Réserve. Epi gen anpil medya ki la. Oubyen videyo sou email oubyen nou pral bay yon nimewo telefòn pou kontak. Email Dòdò Vibe la se dòdòvibe@gmail.com. Pou laj la nou patisipe de 16 a X, de X an. Donk se 43 zan ou plis. Sa depan de moun nan. Donk mizik ke l ap gen pou l entèprete an se yon mizik ki pale de Nwèl ayisyen. Kijan Ayiti wè Nwèl pa l lan nan fiti, kijan li ta renmen wè. Sa se Melvina, se direktè Dòdò Vibe Ayiti. Pou patisipe, jan m di w lan, li obligatwa pou enstale aplikasyon Dòdò Vibe lan pou ka jwenn lyen an. Ok, epi pou moun nan fè pati de finalis yo, l ap genyen pou li voye odyo oubyen videyo pou nou ka poste l sou paj TikTok Dòdò Vibe lan. Pou li ka pase a 10 finalis yo, fòk li genyen 100 like pou pi piti. Nou pa genyen tandans, ok. Ou ka chante konpa, ou ka chante reggae, ou ka rap sou li, ok. Sa se ou menm ki jan w santi vibe lan vrèman. E pou kategori, non, nou pa deside pou kategori. Se premye moun nan, e li menm ki genyen, donk li genyen 2500 dola ameriken. Li pa ka yon pwofesyonèl, li pa ka fè pati de HMI lan. Li ka toujou yon moun ki piblik, ki gen followers, men li pa ka fè pati de HMI lan. Kreyòl, franse, lang ayisyen. Bon, anfèt, fè ke konkou an ap fèt an tout transparans, ke tout enfòmasyon yo l ap pase sou paj Dòdò Vibe dirèkteman, asavwa paj Instagram, Facebook, epi sou TikTok, Insta, Dòdò Vibe. Tout modalite, tout rezon ki fè yon moun elimine l ap sou paj la, sa vle di tout moun ap wè l, paske nou menm nou gen modalite yo ke nou ap rann piblik tou sou paj la. Modalite yo se ke pou yon moun pase pwochen etap la fòk li gen omwen 100 like, epi aprè pou faz final la ap gen jiri ke nou pa pral di kiyès ki nan jiri yo kounya, se pou pa, pou an kèlke sòt pou moun yo pa gen enfòmasyon o preyalab sou jiri, sou kiyès k ap jij, men jiri an n ap fè konnen l otomatikman, final la ap fèt, moun yo ap kapab, sa vle di tout enfòmasyon yo ap pase an tout transparans. E piblik la ap gen aksè ansanm avèk enfòmasyon sa yo paske y ap pase sou paj nou. Nou di an se fason moun nan deside fè l lan, se fason vibe lan ye pou moun nan. Li ka fè l an katapela. A kapela, dezole, a kapela. Epi li ka fè l tou pou li anrejistre sou nan yon estidyo. Donk, èske ap gen Enskripsyon an kòmanse deja e l ap fini 20 novanm. Ok. Bon, pou konkou an, n ap kòmanse li otomatikman enskripsyon fini. E n ap ka kòmanse mete videyo oubyen odyo sou paj TikTok la. Epi nou voye, pou moun yo voye fanatik yo al vote pou yo. Nou ap lage sou paj la on sèl kou pou vòt yo pa gon dekalaj. Sa vle di n ap fè on piblikasyon pwograme a menm lè, epi tout piblikasyon yo ap disponib nan menm moman sou paj la. Reponn a premye pati kesyon an, asavwa èske piblik la gon enfliyans dirèkteman sou moun k ap gen pou yo. Men pa rapò ansanm avèk maraton an, malerezman jodi an n ap pale de Dòdò Vibe, donk nou p ap reponn kesyon pa rapò ansanm avèk maraton an. Men, pa rapò èske piblik la kapab fòse nou bay prim yo. M redi sa, m ap redi sa ankò, se yon konkou k ap fèt avèk tout transparans, sa vle di tout bagay yo ap pase sou paj la. Se pa yon kesyon de nou menm ki deside kiyès k ap genyen pou le moman, se piblik la k ap vote, sa vle di piblik la deja konnen vè kiyès vòt li ap dirije. Pa egzanp, si yon moun gen, anfèt n ap gade pousantaj like lan pa rapò a kantite moun ki wè videyo a. Mentenan, lè nou gade l konsa, e lè nou fin bay rezilta yo, n ap di pou ki rezon rezilta a konsa, n ap eksplike pou ki rezon l konsa. Se yon bagay k ap fèt avèk transparans. Mentenan, apati de moman final lan, final lan ap live, tout moun ap wè l, e se jij yo ki pral gen pou deside. Avèk sa, n ap close jiska, anfèt, pa rapò ansanm avèk sa, moun yo gen jiska 25 pou yo enskri, men aprè 25 desanm, aprè 25 novanm, padon, e enskripsyon fèt nan final la, se jij yo ki pral gen pou pran desizyon. Apati de moman nou rive nan demi final jiska final, se jij yo, nan demi final la, piblik la ap gen mo pa l pou di, paske vòt piblik ansanm avèk vòt jij ap konte ansanm, men nan final la, se jij yo sèlman k ap gen pou di. Konbyen tan? Èske Nou pataje nouvèl, nou gen on sit ki tou prè, se sou sit lan tout enfòmasyon yo pase. Kounye a, Dòdò Vibe ap lanse ofisyèlman an Ayiti, donk jodi a nou la pou nou pale de Dòdò Vibe Ayiti, Egal Dòdò Vibe Ayiti. E mèsi Edza pou entèvansyon ou. E wi, jan Edza di an, se yon lansman konkou Nwèl ke Dòdò Vibe ap fè an Ayiti, ki se li pou l lanse Dòdò Vibe an Ayiti, li prepare aktivite sa a ki se konkou chan de Nwèl lan. Donk, n ap pase dirèkteman avèk modalite pou konkou Nwèl lan. Donk, nou genyen pou pi piti 30 moun ki enskri e sou 100 patisipan, nou konte jwenn pou enskripsyon. E premye prim nan nou pase a 2500 dola, dezyèm prim nan nou pase a 1500 e twazyèm prim nan nou pase a 1000 dola. Donk sa se kòm premye etap lan pou enskripsyon. Pou enskripsyon an, w ap bezwen pou w telechaje aplikasyon Dòdò Vibe lan sou App Store oubyen Play Store. W ap tou jwenn link lan e se gratwitman ke w ap ka enskri sou li. E pou nou fini, Dòdò Vibe se yon platfòm, jan Edza di an, se yon platfòm medya ki an liy, ok, kote li fenk ap devlope e nan kesyon pou li lanse l an Ayiti, e se sa li fè kòm lansman, se yon aktivite ki mete sou pye yon konkou Nwèl. Ok, donk m ap tann kesyon jounalis yo. Ok. Ok, so that was Dajina. Bon bagay. Ki t ap bay yon rale, ki t ap bay esplikasyon avèk tout jounalis yo, kisa ke nou pral fè, ki pou ki rezon ke nou mete pye nou an Ayiti. Pou kounye an, e nou panse ke ou gentan wè pou ki rezon ke nou deside ke konkou Nwèl lan, li vo lapèn pou nou rantre an Ayiti e pou nou rantre avèk konkou Nwèl lan, pou nou bay yon bagay avèk pèp nou, avèk popilasyon nou, yon sòt de kado Nwèl. We will be right back. Concours de chant de Noël. Ou chante byen, ou gen bon tèks, konkou sa a se pou ou menm li fèt. Men kijan pou w patisipe. Telechaje aplikasyon Dòdò Vibe FM, swiv paj TikTok lan, ou gen jiska 20 novanm pou fè sa. Epi, voye mizik la pa MP4. Tu chantes en solo, tu participes tonton à ce grand concours international. Voye zanmi w al vote pou ou sou paj TikTok Dòdò Vibe la et tu gagnes 2500 dollars. 2500 dollars US, tu dis? Yes sir, dezyèm pri 1500 dollars, twazyèm pri 1000 dollars. Kisa w ap tann pou moute sou sit la, pou enskri epi fè zanmi w vote? Je te souhaite bonne chance et bonne participation. Pa bliye, telechaje aplikasyon Dòdò Vibe la pou enskri. Alors, joyeux Noël à toi, parce que tu chantes Noël tellement bien avec Dòdò Vibe.